Kòmanse. Non, kòmanse la femme d'homme. Ok, story time. Nou pral rakonte kijan nou te rankontre. Èske w ka di m kijan nou te rankontre? John bagay la grav. Ok, avan tou, kilè, depi kilè nou rankontre? Sa mande reflechi. Reflechi. Non, m poze w kesyon, ou pa ka poze m kesyon. Respè a Kenken, patnè sa m pap janm bliye misye. Se te yon epòk, m panse 2015 yo bagay sa yo, epòk ti jèn te konn ap pataje nimewo bagay sa yo. Patnè sa te rive pataje yon lis kontak ansanm avè m, men nan lis kontak sa, m te pale a plizyè moun wi, men pa kont, pami tout, ou te espesyal. Ou te espesyal paske ou te pi difisil, ou pa t yon moun ki te vle kominike avèk moun bagay sa yo, tou sa. Yo, te fè m pase yon ras, yon ras, yon ras mizè. Yo menm se yon nèg kòmsi m depi wè m kòmanse yon bagay, sa k parèt pi difisil devan m lan, mwen m ap rann li posib. Èvè jan. Anfèt, ou tenas. An palan de kenken. Wè, m konn ki. Wè. Ba m raple m kiyès ki kenken. Paske. E m pa konn kijan kenken te fè gen nimewo. Sa k pase, dèfwa, se pataje, ap pataje nimewo. Dèfwa nèg la gen lis nimewo a, l sèlman pataje l a yon patnè. Menm patnè sa ka pataje menm lis nimewo sa avèk yon lòt patnè. A vle di ou ka pa rive konnen si w pa t nan kominikasyon avèk moun nan, men l te ka gen kontak ou, epi l sèlman pataje l, tou sa, bagay sa. Anfèt, alepòk, mwen pa t vrèman lib pou m sòti e telefòn tou, se pa, m pa t twò konn itilize l. E pou m te. Ou pa te klere tou, ou pa te klere. E mwen fò eklere. Sa pa rive jiske la. Mwen fò eklere, ann ale, ann ale. E anfèt, m pa t konn sòti fasil, ni m se yon moun ki timid, m pa renmen pale. Li timid, wi. E li te difisil anpil pou mwen menm avè l te konn kominike. Lè l konn ap ekri m, m konn ap repouse l. E challenge sa mwen menm. E paske menm e gason mwen ye. Depi yon fanm ap repouse m nan yon nivo, m ap montre w sa k nan tèt ou a, m ap retire l èvè jan. Rele m, pa pran apèl. Ekri m mesaj, pil mesaj. Gon lè. Istwa sa m pap janm bliye. Mwen menm tou m pap bliye. Ale, rakonte. Li ekri m yon paj. Anfèt, de paj. Lè SMS te 5 SMS pou 5 goud, apre sa, y ap ba w, non, y ap ba w 50 SMS, lè w ekri 5 SMS. Non, se te sou WhatsApp. Non, m pa kwè. Anfèt, wi, ou te ekri yon mesaj. Non, epòk la, non. M pa kwè. Best one ka temwen. Best one, si w ap gad videyo sa, fè yon kòmantè pou di èske pa t SMS li te ye. Non, istwa m ap rakonte a, ou ekri m yon mesaj, e genlè w te vle pèdi espwa wè ke m p ap reponn ou vre. Ah, ok, ok, m vle sonje, m vle sonje. M wè, ok. Li ekri m 3 paj, mwen m kòm egare, m panse tout sa l ap di yo se vre. La, m just envante yon istwa. M just envante yon bagay epi m di, yo, yon bagay kòmsi m dekouraje, yon bagay kòmsi m di, yo, m prè pou m fè nenpòt vye bagay ala bagay sa yo. E m ba l yon presyon, m te gen yon ti nyès mwen ki rete tou pre l, m mansyone ti nyès mwen nan istwa a, pou m ka fè kè l pi sote, bagay sa yo, pou m ka rantre nan tèt li. Yo, m te itilize tout estrateji nèt ki egziste. Anfèt, m te pran nan mesaj la. M te kòmanse kriye, m ap di yon moun pral fè tèl, tèl aksyon akoz de mwen. M pa t ap fè l vre non. Mwen pataje sa ak kouzin mwen. Kiyès? An palan de Christine. Christine? Ou te nan konplo a tande Christine. Ok. E Christine te di m pa okipe l pa vre, ou p ap fè sa vre. Christine te pi smart. Yo, Christine, chapo ba. Li menm ki t ap remoute m. Li ap di m pa vre, ou p ap fè sa vre. Men, apre sa nou, m pa kwè, a tout sa m pa t reponn non. Non, ou pa t reponn. Pase pil mizè bagay sa yo. Fin ban m espwa apre mesaj la, kè m kontan. Oh oh! Apre, lè sa frèt, li retounen nan menm li menm la ankò bagay sa yo. Menm bout di a, ki met nan tèt li bagay sa yo. Oh! E lè l fini lekòl, tout bagay. Yo! Pa konprann, pa t konprann, pa t konprann. Men, m toujou kwè nan rèv mwen menm. Sa k parèt pi difisil la, sa k parèt enposib devan m lan, li se yon challenge pou mwen. M toujou di sa. Pa gen anyen ke m bezwen. Depi w kwè l, bagay la se yon kesyon de mantalite li ye. Depi w kwè l, ou vle reyalize l, yo, just focus. Focus. Mwen m te toujou di sa. M ap reyalize sa m bezwen an. Enben jan. Anfèt, se akoz de tenasite l m ka di ki fè nou ansanm. Li arive fè kèk bagay ke mwen pa t menm imajine. Yo, si gon ti jèn k ap gade, k ap gade videyo sa nan moman an, bro, pa dekouraje man. Fanm ou wè k parèt pi difisil devan w lan, depi w renmen l bro, fokis. Li mèt bloke w sou yon nimewo, achte yon nouvo sim pou li. Li bloke w ankò, achte yon lòt. Kreye nenpòt paj la pou w ka pale ansanm avè l. Li bloke w, kreye. Paske lè w kwè nan yon rèv, pa kite moun reyalize l pou ou. Ou sipoze premye moun ki reyalize rèv ou a. Arive ekri gran sè m san m pa prezante l. Yo! Ekri frè m. Gade. San m pa gen relasyon ansanm avè l, m twouve sa enposib. M di sa ti gason sa gen la nwi sante m konsa. Ebyen, sa nèg yo pa pare pou fè a, sa w bezwen w sipoze goumen pou li. Mwen menm, pandan ou menm ou pè prezante kay paran fi a, pandan fi a pa menm vle pale ansanm avè m kòmsi, e pa mennaj non, li pa menm vle tèlman pale ansanm avè m paske m santi se yon mank de konfyans, li santi kòmsi li pa kwè nan moun k ap pale avè l la. Ebyen, m itilize tout estrateji, m antre an kontak avèk sè l sou Facebook paske m toujou swiv kiyès ki poste sou stati l, bagay sa yo, frè l, yo! M pale avèk yo, m eksplike yo, m di yo, men tèl bagay, men tèl bagay, pou jis kounye a, m gen prèv sa yo la kote m t ap pale avèk sè a, m t ap pwomèt sè a anpil bagay. Li di, gade, wè si tout fwa ou ban m posiblite pou m avèk sè w, ou p ap janm regrèt paske m ap premye nèg. Nou konn tout, nou konn tout bagay. E, anfèt, nou p ap ka bay tout istwa yon sèl kou. N ap kanpe la. Si ou ta renmen konn rès istwa. Ekri nan kòmantè a paske nou deside pataje tout story avèk moun k ap gade nou yo. Dèfwa, yon moun ka bezwen yon grenn pawòl pou l ka retounen kwè nan tèt li. Se poutèt sa nou chwazi pataje eksperyans nou paske istwa mwen an a madanm mwen jodi a se yon bèl liv. Pa gen moun ki p ap renmen li liv sa. M swete nou fè pati de istwa a paske nou gen pou nou ekri liv sa. Abòne, pataje videyo a pou l ka rive jwenn plis moun ki anvi tande jan de pawòl konsa, epi kòmante, di sa w anvi tande, di sa w anvi wè nan pwochen videyo a. E deja, mèsi pou atansyon nou dèske n ap rete gade videyo a.